gen dwa kraze, fòk yo sèvi kòm baz pou nou baz. Paske yo kraze yon bann komisarya pou nou. Lè n pran baz, lè n pran yo, fò n itilize sa yo kòm baz. Pa gen enterè pou n kraze yo. Kenbe yo kòm baz. M pran yo kòm baz. Paske nèg yo p ap konstwi nenpòt kay. Ou pran yo kòm baz, ou kenbe yo kòm baz. Ou pa dakò non? Epi chak teritwa ou pran, chak teritwa ou pran, tankou lè w ap gade Pòtoprens, ou wè gen Wès 1 ki tou pre a, gen Palè ki ka jere tèt li, gen DDO ki ka jere tèt li. Mezanmi gade chèf yon sèl kote. Gen FADH ki tou pre a, gen komisarya Pòtoprens. Mezanmi twòp chèf yon sèl kote. Ou kòmanse deplase yo, ou plase yo. Gade, ou kòmanse pran yo, ou plase yo, ok, m pran sa la, m plase l Kanaran, m pran sa la, ba. Dayè mwen biwo pèsonèl mwen, mwen menm fò m ta twouve l bò lanmè a paske mwen renmen bon van. Talè, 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 Miguel. Se pwoblèm sa, tande, se pwoblèm sa m gen a nèg yo. Poukisa anndan kapital la nèg yo kwense kò yo konsa? Poukisa nèg yo pa depane tèt yo menn? Pase ban m di w grenn pawòl. Ou pa wè DDO ki bò l ye? DDO. DDO Channmas. Ok, repete, repete pou mwen. DDO, ki non baz Simo. Baz Simo, Baz Simo, Baz Simo. Baz Simo. Sikilasyon, CMPAP, Palè Nasyonal. A vle di tout zòn sa yo, gon pakèt chèf ki annik chita yo di bon se la n ap chita pou n bay ti zòn sa sekirite sèlman. Apre sa lòt zòn yo, yo, men, ban m di w. Non monchè, non monchè, non monchè, non monchè, kanpe la, kanpe la, ban m pote w koreksyon pou ou. Ou pa ka di w ap chita la pou bay sekirite kareman. Non se, non se yo menm wi, se yo menm ki fè l konsa wi. Yo, ou wè lè w ap pale m kite w pale, tande. Mwen menm mwen ta kòmandan udmo Lwès, oubyen m ta kòmandan DDO. Touswit aprè lopital jeneral fin boule, fò m ta remèt demisyon m. An rezon, si w ka rive boule lopital jeneral, e kòmsi e baz mwen w boule, e twou anba vant mwen an li ye. M fèb. Ey, nèg yo tèlman pwouve se yon sekirite pwogram, ensekirite pwograme, si w boule lopital jeneral, e kòmsi e palè w boule wi. Li pa yon segond avè l non. Se pa sèlman sa, menm kòmandan ISGPN nan ta sipoze al reponn kesyon, paske poukisa si w ap di m ou ap sekirize eksteryè palè, lopital jeneral li fè pati sa tou. Wi, kòmandan ISGPN aktyèl la ta sipoze ap reponn kesyon. Pa reponn kesyon kòm lach. Kòm yon nèg ki lach. Baz, e pa bri n ap fè. E pa bri n ap fè, e pa bri n ap fè. Mezanmi m ap raple nou live sa, li fèt nan objektif pou m mande pòt pawòl Viv Ansanm nan pou ki rezon y ap goumen, ki enterè yo genyen, pou ki rezon se avèk moun ki san zam y ap goumen, ki plan final yo. Sa se objektif lan. Dezyèm objektif live lan, se pou m te ka mande Leslie Voltaire kisa l atann, kisa l te anvi di lè l di konsa l ap tann Vyèj Mari fè yon mirak pou pasifye, pou pasifye kòmsi pou mennen sekirite an Ayiti. Sa rete. Twazyèm bagay lan, twazyèm objektif live lan se pou m te ka rame, raple Normil Rameau, e li k chèf. Lòt yo pa chèf. E li k plase sekirite nan do yo. Ok, so Lòt yo pa chèf. Ban m fè yon. E objektif lan. Non, m ap ba w pale wi, talè wi. Mesye, pou lopital jeneral boule, Palè nasyonal pa gon, palè nasyonal pa gon peta, pa gon moun, pa gon pa gen anyen. A vle di mwen menm antanke chèf, udmo Lwès ki tou prè a, m pa tou remèt demisyon m vire mouda m ale. Yon nèg ka reponn mwen kesyon sa? Nèg yo pran moun pou enbesil. Bon lòt bagay, gade, bon lòt bagay, bon lòt bagay ankò. Tout sa w tande a la, BRH toujou ret kote li a anba a. Yep. Nèg yo pa bezwen lajan, poukisa w pa Mesye, mesye, BRH, mesye, BRH se youn nan kote ki pi byen ame tou, fò m di nou sa. Se youn nan kote ki pi byen ame menm ke lapolis, aksepte ou pa. Men dènyèman, serye mesye. Sauvager, dènyèman mwen pale avèk yon chèf gang. Yon chèf gang m ap pale avè l. Kounye a la, m di l konsa ke poutèt kisa. Ou t ap pale a yon chèf gang? Epi w la mafya? Non, oh, sa m ka di la. M ka pale avèk chèf gang nan, se yon dwa li ye wi, pou m ka libere lespri, lespri, lespri pèp la. Paske kisa li ye? Poukisa m ap goumen frè m? Oh, jounalis ou ye? Oh, m bezwen jounalis wi. Sa m ap di la? Wi, m ap pale avèk yon chèf gang. M di misye, ban m di w, sa moun Kafou Fèy gen ansanm avè w? Sa moun Kwadèboukè gen ansanm avè nou? Sa moun Dèlma gen ansanm avè nou? M di misye, ban m di w, si se revolisyon n ap fè vre, nou kapab fè revolisyon an. A pa BRH tou pre nou an la? Poutèt kisa nou pa desann nan BRH la, al kase BRH? Misye te kanpe, l te di m konsa ke, monchè, m p ap ba w manti, BRH se sèl kote, BRH se sèl kote moun pa kapab rive ladann paske nou te eseye deja, ou konprann sa m vle di w la, non live m t ap pale avè l wi, dabò m gen live la rekòde la. Misye di BRH se sèl kote n pa ka rive ladann. Ok. Nan pwen w ap di konsa ke Rameau Normil e gen chèf la nan men l vre. Si e pou chèf Rameau Normil gen chèf la nan men l. Men pwoblèm nèg yo genyen, nèg yo se pa ni leta ayisyen ki mete yo chèf, se anbasad amerikèn ki mete yo chèf. Ou konprann? E lòt bagay lòt bagay m ap di w ankò ki enpòtan, polis la, pou l goumen ansanm avèk bandi yo, fò l evite chèf gang yo pran teritwa. Paske lè w ap goumen antanke polisye oubyen antanke yon fòs legal, depi w pa gen teritwa, ou p ap janm ka gen goumen an. Sa se klè. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? Paske ki sa l ye? Bandi a ki sa l fè an premye? Se fè moun kouri, epi tou pou l ka gen plis teritwa, lè pou l fè bak. Paske lè w ap atake bandi a ou menm antanke fòs legal, fò w gen sa k rele zòn devazyon an. Si w pa gen zòn devazyon, kòman w ap ka fè goumen avè l? M ap tande w. Ouvè zòrèy w pou tande sa m pral di w la wi. Yon grenn pyebwa ki ka kache si li wè tou, ka rekipere tout teritwa k pèdi yo. On grenn pyebwa bò Palè Nasyonal. On grenn pyebwa nan ri Kapwa ka rekipere tout teritwa k pèdi yo. Ou tande baz? On machin blende ka rekipere tout teritwa k pèdi yo. Ou konn kisa k gen nan goumen Zoe? Zoe, ban m di w sa k gen nan goumen. Abri. E abri k pi enpòtan nan goumen. Avèk kantite bal, avèk gaz lakrimojèn. Ou bezwen gen plis bal pou lè w ap rerantre al fè lè relèv la ap vini. Depi ou ka jwenn abri, ou ka refoule advèsè a baz. E ou k legal. Ou tande Zoe? Nan, m kopye w, m ap tande w. On grenn pyebwa ka pèmèt ou pran tout yon tèritwa nèt. M p ap ka di w plis non, on grenn pyebwa ka pèmèt ou pran tout yon tèritwa depi l ka sèvi abri. Wi, m dakò avè w, paske pa gen goumen k fèt san abri. Paske depi w pa gen abri, depi w pa gen abri w ap goumen. Di m konbyen goumen, di m konbyen goumen nèg sa yo fè a kò a kò a lapolis deja, pandan lapolis fè pye tè? Zewo. Yo p ap janm fè l non. Se tire 2 kout bal epi tou al mawon nan kay. Zewo. Depi w wè lapolis ap antre epi tou al mawon nan kay. Lè fini e gare ba sou foul yo konn tire tou brrrr kou yon moun fou. Yo lage l ba rafal. Sovajè, pou m retounen sou objektif live ou an, Di sa n ap di yo m pral voye nou ale. Yeah, men m pral desann. Jan w t ap di poze kesyon, mwen menm tou m te konn ap poze kesyon sa a. Nèg Viv Ansanm alye ki jan yo rele yo a, pou ki objektif vrèman y ap fè goumen sa a? Pou ki bi menn? Vrèman menn? E kesyon sa, kisa? Sa yo bezwen? Ok, ki finalite menn? Yo, ok, nèg yo tiye yon ti bebe pou kisa? Nèg yo mouye eleman nan yon bouwèt lonje pou kisa? Mouye yon dam k ap kriye pou pitit li, ok, pou kisa? Mouye yon lòt yo pase yon rafal sou papa l, pou kisa? Ok, nou pran Dèlma 30, ok, ok, ki objektif? Èske se pou n te ka pran stasyon an pou n fè resèt? Non. Ok, èske se pou n te ka fè yon jan pou n mete yon moun Palè Nasyonal? Non. Ok, èske se pou n te ka fè yon jan pou n pran brh, nou pran tout teritwa? Non. Ok, poukisa goumen an? Poukisa n ap chase moun yo? Nou vin fè moun yo panse se avè yo nou annafè. E, e, kòm ou pral mete m atè, e, ban m raple moun yo sa. Gen yon frè mwen wè sou rezo a ki te fè yon analiz, pou mwen menm, m wè kèt li fè sans. Misye te di yo voye Kenya Ayiti, yo voye Venezyelyen yo ankò, lame sa yo, yo voye de lòt lame ankò, m pa raple m yo. Misye fè yon analiz, li di, goumen sa k ap fèt la, li jeyopolitik epi, bon, enbesil yo k ap fè goumen an tou, bay a kiyès w ap fè lè yo pa atake lapolis ni lame. Ni sa ki yo te ka di ki anpeche viv la, sektè prive, boujwazi a. E misye di, chak, gen 4 gwoup lame ki anba, li di chak sa yo pral pran yon depatman, ap rete konbyen depatman, li di lòt 6 depatman k rete an, 10 depatman n genyen. Etazini ap pran 4, epi l ap bay Kanada 2. Yo, sa misye te di an, mwen, m fè yon analiz, m apwouve Chintiket. Èske se sa nèg yo ta fè pou yo pran globalman Ayiti? Paske, yo, deja nou gen Pòtoprens lan, nèg yo santralize, y ap bay tout pwoblèm sa yo talè, wi. Pwovens yo pa twò afekte, nou gen yon nèg ki pran pwovens. Ok, yo vle pran, ok. Yo vle pran, ok. Nou ba yo l, yo mèt pran. Poukisa yo oblije ap tiye moun yo pou yo pran? Poukisa yo pa ni di moun yo sòti, nou bezwen? Nou met tèl bagay pou nou, n ap lage nou nan tèl peyi. Ok, nou vle pran, pran. Pran. E objektif la, jiska prezan m pa ka konprann. Ok, yo vle pran. Poukisa yo itilize nèg sa yo ki a zam kont yon seri moun ki pa menm gen wòch? Epi w bezwen pran? Pa pwopòsyonèl menm, men pa gen rapò non. Ou bezwen pran, w ap gon Antouka frè m, e tou, m ap koupe live la man. Wè, gon grenn bagay m ap di tou. Ok, Pòtoprens lan, se de, ok, m p ap di Pòtoprens lan, depatman Lwès la. M kapab di li gen 21 komin, pa vre? Nan 21 komin nan, m kapab di nèg sa yo gentan okipe pou pi piti, wi. Yo gentan okipe yon 13, yon 14. M pa gen pwoblèm. 13, yon 14? Wi, pou mwen menm. Si nèg.